si w te byen enjoy sa w t ap fè a, si w te amize w nan sa w t ap fè. Bonjou, bonjou, bonjou. E wi, jodi a mwen kontan retounen lakay nou. M ap di nou byenveni lakay mwen, sou chanèl mwen an. Non mwen se Jessica. Jodi a mwen kontan retwouve nou ankò. M ap di mèsi ak tout ansyen abòne mwen yo e mèsi ak tout nou, ak nou menm tou ki fèk abòne avèk chanèl sa. Ti videyo mwen pote pou nou jodi a, se mwen k ap pale avèk mesye mwen yo, gason yo. M konnen wi, tout moun gen defo, se vre, nou menm fi, nou gen defo lakay nou, gason yo tou, yo gen defo lakay nou. E wi, jodi a mwen pote ti videyo sa paske m konnen gen anpil gason ki pa vle rekonèt ke yo gen defo lakay yo e ke sa tou kapab yon pwoblèm nan relasyon yo. M panse ke l ap ede nou menm gason kapab amelyore, gen de bagay nou kapab travay sou yo e amelyore yo tou lakay nou. Videyo a se kisa? Se pale de kèk defo ke nou menm gason nou gen lakay nou ke medam yo pa renmen. Premye bagay m pral pale sou li se medam yo pa renmen, se gason ki pa pwòp. Wi, menm si medam yo tou konnen yo gen ti defo lakay yo tou, gason yo tou gen gason ki pa pwòp. Lè m ap pale de pa pwòp la, sa vle di la gen gason, lè pou kò yo, yo pa kè, sa vle di se gason yo, yo pa kè si yo pwòp, si yo sal, yo fin benyen la, yo pa kè si yo mete menm, fin menm mayo ki te sou yo a, jis fouye l ankò. Medam yo renmen gason ki pwòp, menm jan ou ta vle wè toujou wè fi a bèl, pou l fè pwòpte a tèt li, fè bèlte a tèt li, se konsa tou medam yo renmen lè gason pwòp, lè gason santi bon, w ap wè depi w santi bon, fi a toujou vle kole sou ou, toujou vle, sa w wè sa se kote w li vle rete. Mesye yo ankò, si nou 100 panse ke ti pye nou, m konnen, pa vle ofanse nou, pye nou gen yon ti pwoblèm, nou, si nou konnen pye nou renmen swe, toujou chanje chosèt nou. Depi nou chanje chosèt sa, m panse ke pwoblèm sa yo p ap vrèman. Paske medam yo renmen gason ki pwòp, w ap wè. Yo toujou vle yon gason ki byen abiye, yon gason ki byen kosto, jan moun yo di a. Yon gason k ap byen mache, ap di, ou, sa se yon bèl ti gason. Toujou eseye chanje rad nou. Pa di, ah, se gason m ye, m te fèk met mayo a sou mwen, m pa bezwen chanje l ankò. M ap mete menm mayo a ankò. Ke l toujou pwòp. Non. Toujou lave tèt nou, bwose l, mete bon ti deyodoran. M pa di nou pral achte gwo mak deyodoran, men achte ti, ou konnen, l santi bon, ti pafen an santi bon. Sa sèlman rale medam yo. E wi, yo renmen sa. Dezyèm bagay ankò, se gason ki maledve. Wou, medam yo pa renmen gason ki maledve, gason ki pa konn pale ak fi. Non, sa pa bon ditou. Medam yo renmen lè yon gason respekte yo, lè y ap mache avè w, wi, ou pran kè, ou pran ka de yo menm, ou pale byen avèk yo. Lè yo rive yon kote ke yo p ap wont pou yo prezante ke sa se mennaj yo oubyen sa se mari yo. Menm jan medam yo, gen medam tou m konnen ki maledve, men gason yo tou, li pa bon tou lè nou maledve, paske yo pè prezante nou devan fanmi yo, devan zanmi yo. Poukisa? Paske yo konnen ou pral mal pale, ou p ap menm byen prezante, ou p ap menm byen prezante tèt ou menm, paske poukisa? Paske ou pa gen respè pou li menm. Yo pa renmen sa. E m panse ke sa tou nou sipoze travay sou li. Li pa bèl tou pou rive yon kote, depi w rive yon kote tout moun tou konnen ke ou se yon maledve. Ah, ti nèg sa, se yon maledve li ye. Ah, ti nèg sa, se yon bourik li ye. Ah. Twazyèm bagay ke m ap pale se gason ki vagabon. Oh. Medam yo vrèman pa renmen yon gason ki vagabon. Wi, yo toujou ap di, oh, e gason m ye, m sipoze gen plizyè mennaj. Gason pa sipoze gen yon sèl mennaj. Non, m panse li pi bon lè w gen yon sèl moun nan vi w e w ap viv pi alèz tou. Lè sa tou, ou pa sipoze, ou pa ka tankou yon kat make. Ti nèg sa, ah, li gen 50 fanm. Ti nèg sa, ah, li gen de fi la ki gwòs pou li. Li pa bèl lè konsa, li pa bon lè konsa, ou gen je toupatou, ou gen 50 fanm toupatou. Li pa bon. E medam yo santi yo pa, medam yo pa renmen sa ditou. E mwen pèsonèlman, m pa renmen sa. Pou tout kote w pase, pou non w ap site. Lè konsa, tout moun oblije ap fwi w paske yo konnen depi w ap pale ak yon fi, se dèyè koze w koze, se dèyè koze w ye ansanm avèk li. Se pa yon bagay serye w pral pale avèk li, se jis koze w sou koze ansanm avèk li. Li pa bèl. Eseye travay sou sa, mesye yo. Katriyèm bagay ankò, se gason ki pa gen rezèv. Sa se yon lòt bagay ankò. E mwen, m twouve sa se yon mank de matirite. Poukisa? Paske ou pa ka yon gason pou pale twòp konsa. Wi, se vre, fi a ka ba ou yon bagay jodi a la, menm si l pa vrèman mennaj ou, men m panse sa ou ta sipoze kenbe l pou tèt ou. Paske poukisa, menm jan ou pa ta vle pase yon kote. pou tande, pou pase nan yon, sou kote, bò yon baz, pou tande gason ap pale de ti sè w, ke w di, ah, entèl, m manje sa deja. Ou fin pase, ou fin fè yon bagay avèk yon moun, ou sipoze kenbe sa pou tèt ou. Kenbe sa pou tèt ou, paske li pa vrèman bèl. E sa se yon pwoblèm vrèman lakay nou mesye ki pa bon. Paske medam yo pa renmen lè y ap pase nan yon baz pou yo di, ap wè mesye ap tonbe, ha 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 ha, oh oh, ap lonje dwèt sou yo, oh oh, entèl manje sa deja. Ah, entèl pran sa deja, li pa vrèman bèl, paske sa la sèlman se yon pwoblèm li vin koz pou yo. Kenbe afè nou pou tèt nou. Li mèt te mennaj nou, li te mèt se yon ti zanmi, kenbe l pou tèt nou. Bagay ankò ki pa bon. Medam yo pa renmen, medam yo pa renmen gason ki pa galan. Lè m ap pale de galan, gason ki san charm. Wi, ou panse menm si ou pa ta, ou pa gen sa lakay ou kapab eseye fè mennaj ou plezi. Ou wè mennaj la vini la, ou te wè ti tèt li, ou wè tèt li yon lòt jan, yon lòt ti penyen. Ah cheri, tèt la bèl wi. Ah, m renmen li. Fi medam yo renmen lè gason ap felisite yo. Felisite ou yon bèl ti rad sou mennaj ou. Oh, bèl, cheri, ou vrèman bèl, hein. Ou vrèman bèl, hein. Lè ou wè mennaj ou la, ou rale chèz pou li pou l chita, ou ouvè pòt machin pou li pou l chita, l ap di, ouh. Hein? Eseye fè sa e travay sou yo tou. Menm si ou pa gen yo, m panse ti videyo sa ap ede nou. Travay sou yo, medam. Paske medam yo renmen lè gason toujou ap ancheri yo, di yo bèl ti pawòl, rale yo, hein? Toujou ap di yo, vini la cheri, vini la, rale yo de kote an kote. Felisite, menm si se ti zong nan ou wè ki pat menm bagay la, gade ti zong nan, ou di, oh, ti zong nan byen fèt, hein? Ti zong nan byen fèt. Gade ti kò li, fè l vire pou gade li, mèt, wè. Y ap rete tout an jwa, paske yo renmen gason ap felisite yo. Yo renmen bèl bagay, yo renmen lè gason ap di yo bèl ti mo nan zòrèy yo, w ap wè. Y ap rete tout an souriyan. Yon lòt bagay ankò, se gason ki peng. Oh, gason ki di, ki p ap depanse. Medam yo vrèman pa renmen sa ankò. Paske li pa bon tou, m pa pou m antanke pou si w marye. M twouve l pa vrèman nòmal pou si w marye pou se madanm ou ak pitit ou. Ke se pou yo ke w pral depanse a, ke w pa vle, ke w di w ap kontwole kòb la an ti chikèt, ti chikèt pou bay li. E kisa, w ap fin bay kòb la an ti chikèt, w ap tann pita pou al manje bon poul fri avèk salad. Hein, bon poul fri avèk salad, avèk ji sitwon dèyè li. M panse l pa vrèman di pou w ap fè ti chikèt, pou w ap bay ti kòb la, w ap kontwole kòb la an ti maskay, ti maskay, pou ka bay kisa w ap bay la pou fè manje. E kòb la pou kiyès li pral depanse, se pou ou menm, se pou ti pitit ou nan kay la ke li pral depanse. E pou moun ki renmen yo. M twouve ke li pa nòmal, menm si ou pa gen kòb se vre, men e toujou eseye, si se ti sòti w ap fè avèk mennaj ou, pa montre l ke peng nan twòp sou ou, ke se ou k ap òdè sa pou li, o non se sa pou pran, sa pi chè, sa twò chè, se sa pou pran, sa pou pran. Eseye fè moun nan plezi. Eseye fè moun nan plezi. Kite l òdè sa l ap òdè a. Si w konnen ou p ap depanse se vre, ale nan yon ti kote ke w panse ke pòch ou e ke se sa w ka depanse. Pa oblije montre moun nan ke ou vrèman di, ah, nèg sa penyen! Ah, ah, ba yon afè avèk li. Ou wè medam yo, lè konsa, medam yo plenyen twòp de sa. Si l ap sòti ke se ou menm k ap òdè pou li, sa vle di la, wè la ou pa fè l plezi vre. Medam yo pa renmen sa. Medam yo vle ou kapab kite l òdè sa li vle a e li menm pou l fè tèt li plezi. Si ou santi ke pòch ou pa an mezi, pito ou chwazi yon kote ou konnen ou kapab depanse e ou ke prè pou pri sa yo. Eseye travay sou yo. Paske bagay sa yo, m pa twouve, m twouve yo pa nòmal pou n ap fè e ke se pou, menm si moun nan se mennaj nou li ye, se madanm nou li ye, e lè nou fè yon fwa, nou marye avèk moun nan, si gen timoun nan kay la, se pou timoun nan n ap depanse, e nou, ou menm tou lè w sot travay, w ap vin manje nan menm kòb sa ankò. Yon lòt bagay ankò medam yo pa renmen, se gason ki pa konn fè lanmou, gason ki pa konn manyen yo nan kabann. Gen gason depi l fin satisfè tèt li, li pa kè si w te byen enjoy sa w t ap fè a, si w te amize w nan sa w t ap fè a, li pa kè depi l satisfè tèt li, l fini ansanm avèk ou. Medam yo pa renmen sa, medam yo toujou vle pou w ap chèche kòman pou w satisfè yo, ki lòt ti mouvman pou, en, lòt ti mouvman pou w ap chache kòman pou w eseye ogmante, fè lòt bagay, fè lòt bagay, paske yo toujou vle de nouvo bagay. Pa vle, ou annik vini, ha, depi ou vini ou monte moun, ou satisfè tèt ou, ou fini ak sa. Moun nan toujou vle pou ap toujou ap aprann li, chache konnen kisa ki fè l byen, kisa ki mete l nan po li, kisa, ah. Medam yo renmen lè gason ap chouchoute yo. Yo pa renmen se pou wè. Gen gason sèlman, se tèt li l wè sèlman. Depi l fini, l pa konn afè w, li fini ansanm avè w, se tèt li l te bezwen konnen sèlman, sa l fè pou ou. Non. Fò aprann apresye moun nan. Paske ou pa ka annik rete pou di mwen menm se tèt mwen m wè sèlman. Paske gen gason se tèt li l wè sèlman. Depi l fin fè tèt li byen, li pa konn afè w. Li pa bon lè konsa. Medam yo plenyen de sa twòp. Paske menm si ou pa vle ba li l la, ou fin fè tèt ou, li pral chache l yon lòt kote. Li pral chache l yon lòt kote, e lè sa ou pral di ke l pa bon. E poutan, ou menm, ou pa pran le tan, ou pa pran le swen pou aprann li, pou konprann li, kisa ke l bezwen, kisa ke li renmen. Lè konsa, li pa bon. Ou dwe konn mennaj ou e ou dwe konn madanm ou. E yon lòt bagay m ta renmen pale, gason ki parese. Medam, m pa renmen sa ditou. Gason ki mare. Wi, m konnen peyi a ka pa fasil ditou. Men, m panse depi ke ou t ale lekòl, menm si ou pa t al lekòl, ou ka panse. Ou ka panse avèk yon bagay ke ou ka, m kwè ke ou gen yon bagay ke ou kapab fè kanmenm pou ede tèt ou. M pa di pou w al fè eksè, men m panse depi ou te pase lekòl, menm si ou pa t pase lekòl, w ap gen yon ase de mwayen pou w kapab panse e wè avèk kisa. M panse, menm si, paske li pa bon, paske gen gason, yo pa kè yo menm nan. Depi yo fin leve, yo bwose dan yo, yo lave figi yo, y al fè jounen chita yon kote, bay blag, lè yo grangou, yo antre lakay, yo chache yon bagay pou yo manje, yo tounen sòti ankò. Men, m ta panse, m ta renmen pou nou pran le tan, pran yon ti tan nan jou sa yo, chita, panse kisa ou te ka fè pou ede tèt ou. Menm si m pa ta di ede tèt ou, ede fanmi ou a fè yon bagay. E m panse menm si se anseye ou ka anseye, anseye. Si se 5 timoun ou ka chache pou bay leson, fè l. Si se yon ti biznis ou kapab fè, fè li. Paske m panse, si yon grenn bagay, si w ta fè chak, si w ta fè 5 goud sou chak, sa sèlman se yon benefis li ye sèlman paske ou pa t gen 5 goud sa. 5 goud sa se yon pwofi li ye paske ou pa t genyen l. Wi, ou te depanse 10 goud, men si ou fin fè, ou fè benefis 5 goud, sa se yon pwofi li ye paske ou pa t gen 5 goud sa. M panse li bon ou kapab eseye panse avèk kisa ou wè ou te ka fè. Pa rete chita nan yon kwen ap bay blag tout lasent jounen. Eseye panse, eseye fè tèt ou travay. E m panse w ap jwenn yon bagay kanmenm ou te kapab fè. Yon bagay k ap bon pou ou, yon bagay ou santi ke ou ladan l e wi ou renmen ke, ou renmen sa w ap fè a. Pa rete chita, paske rete chita, ou p ap jwenn, pa gen anyen k ap vin jwenn ou vre. Pa gen anyen k ap vin jwenn ou vre, w ap wè. Men si ou eseye mete men w nan yon bagay, w ap wè, w ap antre e w ap kontan tou. Si ou, paske lè w bezwen yon bagay, w ap, paske ou konn bezwen yon bagay la pou w achte, ou pa ka achte l. Poukisa? Paske ou pa genyen kòb la pou w achte l. E chita nan yon kwen an p ap ba ou l. Se eseye mete kò w deyò, panse avèk yon bagay ou wè ou te ka fè. E gen yon lòt bagay tou, gen gason m konnen ki konplekse, gason, menm jan nou menm nou toujou ap di fi yo zuzu, medam yo enteresan, gen gason m konnen ki enteresan tou, gen gason ki enteresan tou, dèske yo rive nan yon, ou fin fè nan yon klas, yo santi gen de bagay ki twò raz pou yo fè. Gen de bagay ki twò banal, twò mizerab pou yo fè. A mwen, mwen p ap fè. Gen de bagay m p ap fè mwen, gen de jan de bagay yo p ap fè. Pa gen sa, lavi a ou sipoze eseye ak tout, paske mwen moun ou wè ki rive yo, se pa la yo te ye. Se ti piti yo te kòmanse kapab rive wotè ke yo te ye a. M swete ke ou aprann de sa. Pa kite enteresan ni konplèks pote w ale pou di ke ou p ap fè sa, ou p ap fè sa. Paske konplèks la, li p ap mennen w kras kote e li p ap ede w nan anyen. Li p ap ede w nan anyen. Se fè tèt ou travay. Kite konplèks la de kote, kite zuzu a de kote, epi chache yon bagay pou fè mouvman. Fè mouvman, fè mouvman, epi w ap wè, w ap rive. W ap rive. Ou pa ka rete pou di w ap chita a. Mwen menm, gen de klas m fin fè, a, bagay sa yo, m twouve yo twò mizerab pou m fè mwen menm nan. A, a, bagay sa yo, m p ap fè yo. Gen de jan de bagay m p ap fè yo. E pa vre? Menm nou menm ankò, gen nan kèk nan nou ankò, Ki vin di, nou nan peyi nou, nou gen de jan travay nou pa fè, epi lè nou rive yon lòt kote, nou fè yo. Nou fè yo san grate tèt. E kote nou te ka fè yo san mizè a, nou di nou p ap fè l. M swete ke nou pran konsèy sa yo, nou mete yo an aplikasyon e l ap ede tèt nou tou. Aranje nou. Pa kite pou n ap di ke se gason nou ye, e de bagay nou pa bezwen fè yo. Pran tèt nou. Paske se imen nou ye. Menm jan gen bagay ou pa renmen nan fi a, gen bagay tou li menm tou li pa renmen lakay ou. Fò eseye aprann satisfè moun nan, eseye aprann fè moun nan kontan. E sa tou ap ede relasyon nou kenbe. Sa ap ede relasyon nou kenbe. L ap ede relasyon nou grandi tou. Paske si chak tan nou wè yon bagay ki pa bon, nou rekonèt de sa e nou vle aranje sa, n ap wè, n ap grandi e sa tou, lè konsa tou ap gen mwens pwoblèm paske nou rekonèt wi sa mwen te fè li vre, mwen gen lakay mwen vre li pa bon, m ap eseye aranje sa. Toujou di tèt ou, ban m eseye aranje sa. Eseye travay nou, sa nou konnen ki pa bon lakay nou e ki ka deranje yon lòt moun. E wi, m p ap fè ti videyo a twò long. Se kèk sa yo m te pote pou mesye yo. M swete ke m pa ofanse pèsòn moun e n ap pran sa m di yo an aplikasyon pou ede tèt nou, pou ede relasyon nou mache e ede fanmi nou mache. E m ap di nou ankò mèsi dèske w ap pran le tan pou gade videyo sa e w ap mete li an aplikasyon. Medam, mesye m yo, pa fache non, pa fache. Mete sa m di yo an aplikasyon. E si w gen yon bagay lakay ou konnen ki pa bon, travay sou li. Se kèk sa yo m te pote pou nou. M ap di nou babay. Mwen te kontan avèk nou. Epi tou pa bliye abòne avèk chanèl la, klike ti klòch sa pou w kapab toujou konnen kilè mwen poste videyo. E kite yon kòmantè pou n di kisa m te di, si gen yon bagay mwen te di, m konnen ke nou pa t renmen, jis kite l anba videyo a, fè m konnen sa. E si nou te renmen ti videyo a, fè m konnen tou nan yon kòmant anba videyo. M ap di nou mèsi, mwen te kontan avèk nou jodi a, e pa bliye, kontinye pataje videyo m yo, ok? Fè sa pou mwen, pataje videyo pou yon lòt gason parèy nou, yon lòt zanmi nou kapab wè ti videyo sa. E m panse ke n ap renmen.